Hey guys, hey guys, hello, welcome back sou chanèl la pou yon lòt videyo ki se yon vlog. Kote ke m ap mennen nou ansanm avèk mwen nan yon bèl avanti sa, kote ke m pral nan vakans avèk mennaj mwen, ok. Guys, pa fè atansyon avèk vant lan, paske nou gra. Ok, outfit mwen soti nan Forever 21, epi chèn, kolye, goumèt, Pandora, epi sandal mwen soti nan Fashion Nova. Epi gon madanm ki kaka nan zong mwen, m te oblije al refikse zong mwen, men se pa konsa zong lan te sipoze ye, pa konsa zong lan te ye. Epi la, m te met yon ti mekòp tou piti pou m te ka kache yon ti bouton m te genyen nan vizaj mwen. Sa se nan èpòt la nou ye, nou nan premye èpòt la, nou gen 3 avyon pou n al pran. Sa se nan premye a nou ye. Nou t ap tann depa la. Ok, nou t ap tann depa premye avyon. Nou fin tcheke, nou fin bay malèt nou. Epi nou t ap hang out la nan yon bar ki nan airport la. Ok, so la guys, m rive. Mwen rive a destinasyon. Rezon ki fè mwen pa t filme tou lè 3 pwosesis yo pou nou guys, m pa t ap kapab, m te fatige, m dòmi, bebe dòmi, nou dòmi nan avyon, sa vle di se lè m rive, m konnen m rive 6 è de tan, 16 è de tan guys, 3 avyon. Jan m di nou an, 16 è de tan, 3 avyon la, mekòp la deja fin ale. Gen bote wi, imajine nou yon bote konsa pa gen mekòp. Epi pou moun yo ap di m se tankou m pa bèl fanm. Cheri, m bèl fanm. La se deyò avyon an. Nou ka wè view an, bèl bagay. M gentan santi chalè a, m santi vibe lan, m santi coconut water a, ok. So la, mesye ki te ap vin dèyè nou an, te vin dèyè nou, pou l te ka montre nou vil lan. Paske yon bagay, lè w nan yon vil, w ap pou kont ou, nou menm nou te lwe machin, nou te lwe machin, rezon ki fè nou lwe machin, paske m panse l t ap pi fasil pou nou fonksyone pou kont nou, pou nou pa gen Uber la, ok, se taksi sèlman. Oh, drapo Kanada, drapo Ayiti, drapo Jamaican, tout drapo yo la nèt, guys. I can see Haiti is here, yeah. Drapo yo bèl, y ap flote, Jamaica is here, tout drapo yo la, guys. Ok, so, revenons à nos moutons. Epi la, nou te nan wout la, nou t ap prale. Epi mesye an t ap montre nou wout lan, l t ap kondwi. Men mesye sa, se li menm nou lwe machin nan, se li menm nou lwe kay kote nou pral rete an. Nou pa t al nan otèl pou nou te ka enjoy plis. Ok, moun sa yo bon, yo gen tout bagay, guys. Yo gen tout bagay. Vil lan vrèman bèl, li vrèman nice, li pa sal, pa gen fatra tout kote. It's very clean and nice and cozy. Ok, m panse m t ap ka rete la. Men yon sèl bagay, guys, se an dola ameriken yo peye. Sa fè l yon ti jan chè, m panse. Paske se dola ameriken. Mezanmi, oh, èske n ap vin pou nou rete? Nou p ap tounen paske mwen, Alexis tèlman pote malèt. Mesye an pa gen plas pou l mete lòt lan, l oblije mete l devan. Nan devan machin li an. Nou p ap tounen. Nou p ap tounen, non. An verite, nou p ap tounen. Nou wè kay yo, jan kay yo bèl. Jan kay yo bèl. Moun yo ap viv vi yo. Imajine w rete nan yon vil konsa. W ap byen manje. W ap al nan, ah, bèl bagay. Antouka, m pa ka tann pou m enjoy bèl avanti sa ansanm avèk nou, guys. M pa ka tann pou m enjoy avanti sa ansanm avèk nou. So, nou te nan wout lan, n ta prale la, and then we was driving, well, not me, not my boo. The guy was driving, and then li t ap montre nou kòman wout lan fonksyone. And then la ou wè, welcome to Aruba, ou wè sign lan la. Ok, finally, guys, se la mwen ye, ok. An bèl ti island, ok. Moun y ap konstwi toujou, moun y ap fè bèl ti kay yo. Ou rete, gen anpil market. One thing, gen anpil market. Sa se yon premye market nou pral wè la. Yon premye market. Lè n vire ankò, yon premye market. Moun chinwa yo pran peyi moun yo pou yo. Yo gen market tout kote, yo fè lajan. Epi lè nou te nan avyon an t ap vini an, se pa de moun nou te wè. Gen moun ki viv la menm, tande gen anpil chinwa ki rete la, gen anpil, gen tout kalite nasyon. Gen restoran ayisyen, gen restoran jamayiken, nou prale, nou gen pou nou wè, paske m prale la, m ap mennen nou, m gen pou m ale nan tou lè de restoran. Gen ayisyen ki rete la, gen jamaiken ki rete la. Vil lan se yon vil ki mix avèk tout kalite de moun ki soti nan Caribbean nan. So, la, m ap gade pou m wè, guys, bouch sa yo, si se an Ayiti yo te ye. M pa t ap ka kondwi lannwit, non. Yo di w konsa w ka rantre lakay ou nenpòt lè w vle, pa gen moun k ap trouble ou. Moun nan lari tout lè, lannwit, 1è, 2è di maten, w tande moun ap pase, moun nan lari a tout lè, tout tan. Li safe. Si w prale pou kont ou, Ou ka ale pou kont ou, ou ka soti pou kont ou, ou ka fè sa w vle, ou pa gen lè egzakteman pou w antre. Ou konprann? Sa se premye jou an, guys, ki se moutre nou vil lan, moutre nou vil lan. Yo vin pick up nou, epi m panse ke nou gen pou nou al fè yon ti makèt. Li bon. M byen kontan moun nan te vin pick up nou pou l moutre nou kòman kondwi yo ye. Se menm jan lè w ap kondwi nan lòt peyi karibeyen yo, pa gen limyè. Pa gen limyè, pa gen stop. Sa vle di moun ki vini avan an ale, ou tann moun ki vini avan an, ou tann, ou degaje w, ou kondwi. Se konsa menm jan ansanm avèk ann Ayiti, pa gen limyè, pa gen stop. Se pase pase, ok? Ou kondwi ou pase, ou kondwi ou pase, ou kondwi ou pase. M panse nou wè ase wout pou jodi an. M panse nou wè ase wout. M pa ka sèlman ap ban nou wout, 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 wout. But m panse ke se sa. Sa se premye jou an, guys. Nou pral avantire nou ansanm avèk mwen. M panse ke m ap fè 5 jou vlog. So m ap pran 2 vlog mete ansanm. Day 1, day 2, whatever. 'Cause I'm not gonna vlog every day. So, ok, la nou rive. Epi la, me and my boo, you know, my girlfriend is very smart, guys. She is smart. So we are already outside. We are outside, ok. Nou te gentan abiye soti pou n al fè makèt. Nou konnen mwen menm, vant mwen pa ka rete vid, you know. I'm a big back, so I have to eat, you know. Granm maten, fò m manje, you know, nou ta pral achte, you know, ji, ti bagay nou bezwen nan kay lan pou lè nou leve. Guys, I made a mistake, okay? I forgot to remove the DJI Osmo Pocket sign on this video, but it doesn't matter. It's okay because whatever. Ooh, the quality, guys. This camera is so nice, so it's so nice. It's so small, like, especially for me, I'm very shy when I'm doing vlog outside. But yesterday, I was not shy because pa gen moun ki ka menm ka wè sa w gen nan men w. Ou konprann? Moun yo pa menm ka wè sa w gen nan men w. So it's very small, you know, it's very good. I like it. And then y'all can see the quality too. It's very clear, it's crispy, it's nice. Epi la, nou te rantre nan makèt lan. Makèt lan vrèman, yon grenn bagay nou, m bliye di nou nan makèt bò isit yo, m te bliye moutre nou gen pakèt ti jèn ki kanpe devan kès lan. Sa l ye, yo ede w pake, yo ede w, yo al mete bagay nan valiz pou ou. Epi apre sa, ou jis, you know, ou jere yo. Men, tankou konpayi an, makèt lan pa peye yo dirèkteman non, yo travay avèk tips, tankou moun peye yo, chak lè moun yo fin ede moun yo, soti ou ba yo 1 dola, ou ba yo 5 dola, ou, sa pral depann de ou menm kòmsi ki fè, ou konprann? La, nou t ap chèche fwi, nou t ap chèche fwi, bagay sa yo, fwi yo fresh. Nou te nan seksyon, nou t al dèyè fwi, nou achte fwi, se fwi nou renmen, nou manje. Tankou tout ti bagay nou konnen nou ka manje le maten avan nou pran lari, se yo menm. Nou te bezwen dlo, nou te bezwen ji, nou te bezwen fwi. Epi tou, m panse ke, m pa sonje ki lòt bagay nou te bezwen ankò non. Ok, epi la, guys, nou ta pral nan seksyon bakery an. Cake yo vrèman nice. Yo vrèman, mennaj mwen renmen sweet anpil. So, nou pa ta ka vin la pou nou pa t chèche yon ti bagay sweet. Nou t ap chèche èske se pou nou achte pen oubyen pa achte pen. Nou di, ah non. Nou pa pral nan bagay nan fè manje chak jou. Nou pral soti chak jou. Nan ki bagay, ou konprann? Nou p ap gen tan pou nou fè bagay sa. Yon sèl bagay m panse ke nou te vle gade nan seksyon kote yo vann vyann, paske m panse ke si n ap fè ti barbecue nou, si n ap fè ti bagay nou, konprann, nou t ap gade pou nou wè, paske nou gen yon poul. Ok, but yeah. But nou te rete fokis sou bakery an. But nou t ap chèche ti bagay ki sweet pou nou pase nan bouch nou. Nou jwenn ni la, epi nou te tounen, nou t ap gade pou nou wè sa yo genyen la. Epi kounye a la, m panse nou te fini. Nou ta pral nan kès lan pou nou te peye, guys. Nou pa t depanse anpil kòb. Nou te depanse 30 dola konbyen, ki vrèman pa mal. Paske nou te panse nou t ap depanse tout kòb la. Nou nan wout pou m ale yon kote ki rele The Over. Is that the name, babe? Zero. The Over, se yon kote yo vann seafood. Yo vann fish, seafood. Tout nan TikTok, m tande moun y ap pale, m tande depi w vini, ou pa ka pa ale la, ok? Look at the view. The view, this camera, oh. This camera is so nice. The view, it's so nice. Wow. Imagine, ou nan vakans epi w ap kondwi pou kont ou, sa se best avantaj ki genyen. Bebe gentan konn wout lan, li gentan konn kote pou l ale, li gentan konn ki kote pou l ale. M pa konnen kisa l ap ri bò kote m nan la, pandan m ap fè voice over an, l ap ri la nan telefòn ni. So, ya, se sa, guys, m t ap kondwi pou m ale la. Guys, wout lan vrèman bèl. Ban m kite nou swiv ansanm avèk mwen, ok? La nou te nan wout la, nou ta prale yon kote ki rele Fishbone, The Over, The Over, m kwè kote yo vann bon seafood, bon food. Bagay sa yo. Guys, m p ap ban nou manti, Aruba gran. Gen yon pati kèk ou ka wè, gen kote moun ki gen kòb, gen kote moun ki pa gen kòb, but tout moun viv vi yo pezib. Epi tou, ou ka wè sa, w ap wè gen moun ki fè ti kay yo byen pwòp, yo fè ti bagay yo. Men guys, gen anpil raje. Gen anpil kote ki poko bati. Si moun yo ap pran pou yo bati Aruba, y ap gen anpil kote pou yo bati, guys. Gen anpil raje, gen anpil tè k ap gaspiye, gen anpil espas. Men, babe, m p ap ban nou manti, kondwi lòt bò an difisil. Fòk ou bon chofè pou kondwi lòt bò, paske mwen, mennaj mwen pèdi nenpòt 4, 5 fwa. Ti bagay sa n ap gade an la, tounen adwat, tounen agoch, tounen, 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 li vrèman difisil. Si w bon chofè pou kondwi lòt bò, depi w pa bon chofè, ou pa ka kondwi lòt bò paske li vrèman difisil anpil, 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 anpil. Kote n ta prale a te 15 minit a kote nou rete a. So, ou konnen n te sot fè makèt, nou pa t tounen lakay la non. Nou te tou pase pou nou ale nan, pou n al manje. Paske depi nan avyon an, nou t ap panse a plas sa yo fèmen a minui, nou t ap di fò n al manje la, lè n rive. Tèlman m tande moun ap pale de seafood sa, moun ap pale de krab, moun ap pale de fish lan. Oh my God, guys, m p ap ban nou manti. M pa ka tann pou m eseye fish sa. Nou kapab wè la, m panse ke mennaj mwen prèske rive. Ok, nou prèske rive nan plas la. So, yeah. Epi m panse la nou te rive. Plas sa, se yon kote ke ou ka gade, w ap admire coucher du soleil, bò lanmè, epi w ap manje bon seafood. Nou te rive la, as you can see, nou rive. Sa se dèyè an, nou pral vire pou nou antre kote bagay la ye an. Ok, nou rive la, tout sa se la. Nou pral antre pou nou antre kote bagay la ye an. Epi pou nou enstale nou, pou nou kapab pase kòmand, paske nou te deja konn sa nou vle, paske nou te deja fè rechèch nou. Nou te deja konn sa nou vle. Li tou pre yon kote ki rele Eva Resort. Ok, se yon resort. Nou rive la, ti kay yo vrèman bèl, tout moun gen machin yo, yo parking. Kote an te vrèman busy, guys. Li te vrèman busy, busy, busy. Nou t ap chèche parking, kote pou nou al parking. Epi la nou rive nou anndan. Rezon ki fè m retire mizik lan, gen anpil bri. Cheers! Gen anpil bri. Ok, sa se yon byè. Sa se yon byè ki rele Balachi, ok? Li vrèman bon, wi. I feel like, epi gen yon ti bagay yo te vann nan yo fè lokal, sa se passion fruit m te pran. Nou konnen mwen menm, bouch mwen pa p ret atè. Ti bagay la te tèlman bon, li sweet. Depi se bagay ki sweet, nou p ap kite l dèyè. Ti bagay la te vrèman bon. M t ap pale avèk Lexi. M pa konn de kisa nou t ap pale, but nou t ap pale. Timoun, nou ka wè bouch mwen, pa fè atansyon a bouch mwen, paske kote nou wè m t ap souse ti bagay sa la, m bliye si kamera a sou mwen, m bliye si nou la, m pwofon nan konvèsasyon. Jan nou wè m nan la, m pa gen makeup nan vizaj mwen, se sèl ti eyebrow m fikse, epi menm cheve yo pa t byen fikse. Tèlman m te prese. Ok, yo fèmen a prèske a minwi kote sa, so, but nou te vini bonè pou m te ka pran yon bèl videyo avèk coucher du soleil la. La, guys, nou kapab wè, m pa konn si nou remake ke mwen pa gen brace nan bouch mwen, brace lan soti, so kounye a la, m ka griyen tout zo dan m, m ka fè sa m vle, no brimad. Ok, m t ap tann manje a vini, nou te gentan fin òdè, nou t ap tann manje a vini, guys. Ooh, there we go, guys. Guys, m p ap ban nou manti. Manje sa te tèlman bon. Ok, Magic Mango, e konsa byè lan rele. Sa se fish, fry shrimp. Epi te gen plantain, te gen fries. Guys, that was so, so good. M p ap ban nou manti, kote m ap anrejistre recording sa, vant nou te tèlman plen, nou te pote yon plat pou lakay la. Se talè a m sot fenk fini rès la, m p ap ban nou manti. Tèlman manje sa te bon. E si nou konn sa, nou pa t ap menm pran tout sa. Paske nou pa t konn kòman manje yo sanble, se pa, paske se mezire yo mezire, epi. Jump fast from a day job, running fast from the way it was. Jump quick to a paycheck, running back to the strip club. I'm never going back, never going back. No, you can't make me. Never going back, never going back. They never take me. I paid enough of petty dues. I've heard enough of shitty news. I had a thing for dirty shoes since I was 10. Love dirty men alike. Ooh, better day than cash today. Ooh, I just take it day by day. Ok guys, so se la m ap mete fen ansanm avèk videyo an. M te rive nan Airbnb, m te tèlman fatige. M ta pral dòmi, m te tèlman fatige, paske nou potko vrèman dòmi. So la nou rive, epi m te vle ban nou yon ti view de deyò an, kote nou chita, epi tou kote nou chita, epi m panse ke nou te gen pou nou antre la nan pisin nan tou, pou nou t al pran yon bon beny. Ok, sa se view kote m ye a. M pa ban nou wè anndan lakay mwen, paske sa rete pèsonèl, but bèl bagay, vrèman bèl, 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 bèl bagay. Si deyò a konsa, imajine nou anndan menm, sa vle di bèl bagay, bèl ti kote. Ok, so pou kesyon sekirite, m pa ka di nou nan ki zòn, ki kote, nan ki vil, m jis ban nou wè ti view yo, bout pa bout. Se la m ap mete fen ansanm avèk videyo an. So, m panse ke n ap wè nan yon lòt vlog, pou yon lòt jou, pou yon lòt fun, pou yon lòt aktivite. Epi tou, nou konnen m ap mennen nou ansanm avèk mwen. So, thank you guys, paske ou pral gade videyo an, paske ou pral pataje, paske ou pral share li. And then, n ap wè next, sa se, oh, Lexi pase devan m nan, ta pral nan pisin nan. Bye bye!.